Konpayi la sòti yon nouvèl nòt oubyen yon nouvèl desizyon sou zafè vòl ann Ayiti. Kesnel Dorlean ke anpil moun konnen se youn nan gwo youtubè ke ayisyen genyen, èske l nan mawon? Si l nan mawon poukisa l nan mawon? Èske l vann fo viza? Èske l fè moun pati vrèman? Se sa yo nou pral trete nan videyo jodi an. E ou mèt rete swiv, nou pral ba w devlopman an toutalè. N ap jis pran yon poz pou kapab al abòne ak chanèl la ou menm ki potko abòne. E si w te gentan abòne, pou kapab pataje videyo a, kite yon ti like pou nou, epi kite yon ti kòmantè. N ap pran poz, n ap retounen pou n vin pale w de sa toutalè konsa. Nou retounen, wi, e nou retounen pou nou kapab vin devlope enfòmasyon ansanm avèk ou. Nou retounen pou nou kapab vin fè devlopman pou ou, pou nou vin pale ou de tit ke nou te anonse ou yo. Men, jis avan ke nou pale avèk ou, nou pran le swen pou nou salye ou menm ki ap gade videyo sa a, ki se youn nan abòne nou oubyen youn nan moun k ap swiv nou, e sa fè anviwon 2 zan, wi, nou kapab di sa fè anviwon 2 zan w ap swiv nou, se ou menm ki sipòte nou e se ou menm tou ki ankouraje nou pou nou kapab fè travay sa a. Kòm ou konnen deja, nou gen misyon pou nou fòme w epi enfòme w atravè de chanèl sa a. Nou di w bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè ou menm ke w ap gade videyo sa a nan minit sa menm. Copa, ki se youn nan konpayi avyon ki fè ki te konn fè vwayaj Ayiti, se yon konpayi Panama ki konn fè vwayaj Ayiti oubyen pa Giyàn tou. E nou konnen l deja, nan ane ki sot pase a, ki se ane 2020 an, touswit apre ke pandemi an li menm li t ap fè ravaj nan lemond oubyen nan zòn Karayib la. Donk, konpayi sa a, li te pran de desizyon, li te pran desizyon pou l pa vole Ayiti ankò, san ke li pa t bay pyès nòt oubyen san ke li pa t bay rezon an. E se si se rezon sa a ke nou li bay kounye a, nou vin pale ansanm avèk ou la. Donk, nou konnen l deja, anpil moun, e Ayisyen sitou, te renmen vwayaje nan konpayi sa a, ki se Copa Airlines. Donk, nou di w, apati de mwa avril ki sot pase nan ane 2020 an, e ke konpayi sa a, li te pran desizyon pou li pa t vwayaje ann Ayiti ankò. Men li pa t janm bay rezon ki fè ke li pa t vle vwayaje Ayiti ankò. Yo te fè plizyè pwopozisyon, yo te vle pou yo pase pa Sendomeng oubyen pa lòt peyi, e pou yo te kapab vrèman, e swa ke si gen Ayisyen ki ap sòti Brezil oubyen Chili, donk yo te kapab rive Sendomeng, donk lè yo rive Sendomeng, yo ta kapab antre Ayiti. Oubyen si gen Ayisyen k ap sòti Ayiti, petèt ke yo te kapab antre, pase pa Sendomeng. Men non, Copa Airlines, li te gen yon rezon ki byen espesifik ke nou menm nou pa t janm konnen. Ebyen, kisa li di? Ki deklarasyon? Kisa yo bay ki fè ke yo pran desizyon pou yo pa vwayaje Ayiti ankò a? E se si, nan jan yo pale, se pa vwayaje avèk Ayisyen, sitou k ap sòti ann Ayiti. Kisa l ye? Copa fè konnen, premyeman, premye rezon, e lòske li ale Ayiti, lòske li ale Ayiti, li ale an vid. E lè l ap retounen, li retounen an foul. Sa vle di, se kòmsi li al pran Ayisyen ann Ayiti, men lè l prale, li pa jwenn moun pou li ale Ayiti. Dezyèm rezon ke Copa bay ke anpil moun sezi, mwen menm m tranble lè m aprann sa a, donk m pral fè w konnen l tou. Konpa di Ayisyen yo twò salòp. Konpa di Ayisyen yo twò salòp, yo pa sivilize nan vwayaj. Konpa fè konnen ke Ayisyen yo, lè y ap sòti Ayiti, yo gen bwat Tampico, Fiesta oubyen Coca-Cola nan valiz yo. Yo gen sachè bonbon nan valiz yo. Yo itilize pandan ke yo nan avyon an. Y ap manje epi y ap bwè Tampico yo oubyen sa yo pote yo. Lè yo fin manje oubyen lè yo fin bwè sa yo pote a, yo pa konsève plas bidon an, ti galon an, pou nou ka pi byen konprann. Yo pa konsève l nan valiz yo, yo foure l bò, swa yo lage l bò pye yo a anndan avyon an, oubyen yo chèche yon kote nan avyon an ki tou prè yo a, yo depoze l. E se si yo fè konnen ke Ayisyen yo sèvi avèk avyon yo kòmsi se de poubèl ke lè yo fin manje oubyen yo fin bwè sa yo pote a, yo just lage l anndan avyon an pou fè fatra. Sa se dezyèm bagay ki fè konpayi a pran desizyon pou l pa al chèche Ayisyen Ayiti ankò pou vwayaje. Lòt bagay yo di, Ayisyen yo lè yo nan avyon, yo pale anpil, yo pale fò, yo menm konn arive goumen nan avyon an. Yo site dènye vwayaj ke yo te fè nan ane 2020 an, te gen 2 Ayisyen ki te goumen nan fè diskisyon pou foutbòl. Mezanmi, sa vrèman, vrèman, li lèd, li vrèman, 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 vrèman lèd. On ne peut plus. Donk, nan sans sa a, m santi pou mwen menm, se yon imilyasyon e se yon lèdte tou, puiske nou se, m kapab di, yon nasyon ke lemonn prèske imilye pa rapò avèk sa n ap komèt, e menm nan avyon, nou pa ka antann nou, n ap joure, nou menm arive goumen anndan yon avyon, sa se yon lèdte pou n ap jete fatra ke nou fin itilize, sachè bonbon oubyen sa l ye a, nou lage l anndan avyon an. Sa se yon lèdte e se rezon ki fè konpayi sa li pran desizyon pou l pa vwayaje avèk Ayisyen ankò pou tout rezon sa yo. Lòt bagay yo di, lòske Ayisyen yo ap vwayaje, yo non sèlman yo gon malèt ki peze plis ke kantite kilo yo mande yo a, epi yo gen 2 oubyen 3 valiz ki kwoke sou do yo, ki lou tankou sak siman. Mezanmi, sa a nou ka konstate l. E mwen menm tou, nan vwayaj mwen, m te gen 2 valiz sou do m vrèman. E sa vle di, nou ka konprann ke sa vrèman vre, yo respekte prensip malèt la, men valiz yo chaje avèk pwa lou. E lè sa a, li pa bon pou konpayi a. Se tout rezon sa yo ki fè Konpa pran desizyon ke l p ap vole al chèche Ayisyen yo ankò, oubyen p ap vole, li p ap vwayaje avèk Ayisyen ankò. Donk, se rezon sa a tou, yo deside, yo kòmanse remèt kòb, sa vle di ou menm ki te gen yon rezèvasyon ke ou te fè nan Konpa, Konpa kòmanse remèt lajan. Nou konnen y ap pran ladan l. M panse ou konprann e ou edifye poukisa, pou ki rezon konpayi sa a li pa vwayaje Ayiti ankò. Kesnel Dorlean, nou konnen l se youn nan gwo youtubè ke Ayisyen kapab posede. Plis ke 3 ou 4 chanèl, w ap jwenn vwa Kesnel Dorlean sou yo. E se si chanèl sa yo, yo gen anpil abòne, yo gen anpil moun k ap swiv yo. Sa fè n santi li konn fè travay la, li fè l byen. Nou konnen tou, Kesnel, li se yon antreprenè. Donk, li genyen, oubyen li asosye avèk yon ajans ki se Five Stars. Donk, nòmalman, nou kapab wè entènèt la ap bouje nan moman an la, di Kesnel Dorlean li nan mawon. Mezanmi, an nou sispann, an nou eseye wè si n ta fè efò pou n sispann detwi moun. Kesnel Dolean nan sa li menm li di, mwen menm m pa konn Kesnel, men nan sa l di, mwen aprann nan sa l di. Li se yon jèn gason ki pa t gen yon vi ki te liks. Li redi, li travay, li rive Brezil, li goumen, li goumen, li fè entèlijans li travay, li fè may li travay pou l arive reyisi nan lavi li. Kounye a, si ou menm ou egri oubyen si se view ke ou vle chèche, fè yon lòt bagay, fè yon lòt, chèche fè bif avè l nan yon lòt sans. Men, an nou sispann denigre jèn gason an ke nou di ki nan mawon pou fo viza. M t ap gade yon videyo kote ke gen yon sitwayen ki antre lwen, lwen, menm antre nan manman Kesnel Dorlean pa rapò avèk l ap fè moun pati oubyen sesi sela, li nan mawon. Mezanmi, m ap di nou sa byen. Isi, moun pa ka mawon. Si Ayiti, moun ka mawon, men isi, ou pa ka mawon. Ou ka kite peyi a. E pou kite peyi a, fòk ou fè sa avèk yon fason, bon, finalman, m pa wè kòman ou ka fè sa. Paske isi, se yon peyi ki kontwole moun oubyen ki gen kontwòl tout bagay. Donk, swa avèk nimewo telefòn ou oubyen yon nimewo ki rele CPF ke ou genyen, ou pa ka mawon kenpòt fason. E mesye a, li se yon antreprenè, donk si li gen yon pwoblèm avèk yon moun, m panse li gen mwayen, li gen mwayen sifizan pou l rezoud pwoblèm nan, paske, pa egzanp, si mesye a ta nan mawon, nou ta jan n di l la, pou viza ke li te pwomèt ke li ka bay moun, oubyen pou tikè. Donk la m panse tikè, li ka toujou vann tikè, men li pa gen konpayi avyon. L ap, moun nan gen yon espas, gen yon delè pou yo remèt moun nan lajan l. Donk, mezanmi, moun k ap di Kesnel Dorlean nan mawon yo, se manti, Kesnel pa nan mawon, e si l gen pou l mawon, li poko. Men, pou le moman aktyèl, li pa nan mawon. Nou rete kwè videyo sa a, li pral sèvi w, nou rete kwè videyo sa a, li te itil ou, paske nou fè w konnen poukisa konpayi avyon Copa Airlines li pa vole Ayiti ankò. Donk, ou menm ki t ap gade videyo a, ou kapab pataje l pou nou, pou plis moun kapab konnen, edifye poukisa ke konpayi avyon sa a, li pa vwayaje ann Ayiti ankò. Nou renmen w anpil e nou rete kwè w ap renmen videyo a. Si w renmen l, pataje l, kite yon ti like pou nou, kite yon ti kòmantè, di n kisa w ta renmen oubyen kisa w pa t renmen. A la pwochèn!